yo te vin tou mou, ekriti yo te fin efase. Èske w renmen pawòl Bondye? Èske w ap viv de pawòl Bondye? Èske w met pawòl Bondye an pratik? O bon vye liv sa, se vye Bib mwen. Radio Voix Évangélique gen anpil sousi pou l fè w tande pawòl Bondye sou tout fòm. Li pale m de lamou Papa mwen nan syèl la, li pi pre. An nou tande pawòl la avèk. Marthe Belenton Aristil. Sou Radio Voix Évangélique. Tande ansanm tranch demisyon sa ki rele Tande pawòl la. Pawòl damou Papa m genyen pou mwen, k ape tann mwen anwo nan syèl la. Salut dans le nom de Jésus. Se yon reyèl plezi pou nou rejwenn avèk ou. Nou remèsye le Roi des Rois, le Seigneur des Seigneurs, Jezi ki te pase avèk nou, ki te travèse avèk nou pou nou kab antre nan nouvèl ane 2025 lan. N ap ankouraje w nan nouvèl ane sa pou n rete atache, kole kò nou, kole kè nou, kole nanm nou, tout èt nou sou Jezi, notre Alpha et Oméga, Jésus, notre bon berger, Jésus, notre paix, Jésus, notre pain de vie, Jésus, notre guérisseur. Be sure pou n mete Jezi nan bak lavi nou nan ane sa. N ap ankouraje w pou w fè Jezi yon top priority nan lavi w pandan ane 2025 sa. Nan Sòm 20, vèsè 8 a 9, nou li son: Ceux-ci s'appuient sur leurs chars, ceux-là sur leurs chevaux. Nous, nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Et verset 9 lan, eux, ils plient, eux, ils tombent. Nous, nous tenons ferme et restons debout. Kòman sa? Paske nou gen Jezi kòm Alfa e Omega nou. Kòman sa? Paske nou gen Jezi kòm gerisè nou. Kòman sa? Paske nou gen Jezi kòm bon bèje nou. Kòman sa? Paske nou gen Jezi kòm avoka nou. Kòman sa? Paske nou gen Jezi kòm le prince de la paix nou. Kòman sa? Paske nou gen Jezi kòm le pain de vie nou. Kòman sa? Paske nou gen Jezi kòm limyè ki pou gide nou chak jou nan nouvèl ane sa. E nan Sòm 124, pawòl Bondye di nou, Sans Letènèl ki nous protégea, que Marthe dise, mete non nan pasaj sa, que Pierre dise, sans Letènèl ki nous protégea. Quand les hommes s'élevèrent contre nous, ils nous auraient engloutis tout vivants. Quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés, les torrents auraient passé sur notre âme. Alors auraient passé sur notre âme les flots impétueux. Béni soit l'Éternel qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. E vèsè 8 lan nan Sòm 124 lan di nou, Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Si n ap swiv e obsève sa k ap pase atravè lemonn, nan Gaza, ann Izrayèl, nan peyi nou Ayiti, nou wè ke siy tan yo anonse nou gen de bagay ki pou vini. Gen bagay k ap pase ki trè dwòl e gen de bagay ki gen pou vini ke nou poko wè. Pèp ayisyen, prepare nou. Ke se grèl, ke se dlo, ke se van lanmè, ke se vag lanmè yo ki monte byen wo. Lè vye van ap vante, ke se maladi, ke se disease, famin, oh, ke se travay, ke se nenpòt sa l te ka ye an. Lè Jezi nan bak nou, nou va byen gade e nou va gen lapè enteryè, la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence va kontinye avèk nou e sa va pòsyon lavi nou. N ap ankouraje w pou w pran Jezi kòm gid nou, pran Jezi kòm espwa nou, pran Jezi kòm bousòl nou, pran Jezi kòm limyè ki pou klere anviwònman nou, ki pou klere chemen nou nan nouvèl ane sa. Nan 1 Kwonik 12 vèsè 32, nou wè ke des fils d'Issachar ayant l'intelligence des temps pour savoir ce que devait faire Israël. Kòm les fils d'Issachar ki te gen anpil entèlijans ak disèneman, n ap mande w ak Jezi nan lavi nou, nou menm tou nou va gen ase entèlijans e disèneman pou nou konnen ki lè li ye, pou nou konnen siy tan yo, pou move jou yo pa pran nou an sursaut. Lè Jezi se priyorite nan lavi nou, n a sonje pawòl Lamantasyon de Jeremi 3, vèsè 37 a 41, qui dira qu'une chose arrive sans que le Seigneur l'ait ordonnée? N'est-ce pas de la volonté du Très-Haut que viennent les maux et les biens? Pourquoi l'homme vivant se plaindrait-il? Si nou dwe plenyen, que chacun se plaigne de ses propres péchés. Recherchons nos voies et sondons, et retournons à l'Éternel. E vèsè 41 an di nou, élevons nos cœurs et nos mains vers Dieu qui est au ciel. Ke chak jou nan nouvèl ane 2025 lan, nou va sonje pawòl sa yo pou nou leve kè nou, pou nou leve men nou vers le Dieu qui est au ciel. Lè Jezi se priyorite nan lavi nou, n a sonje pawòl Women 12 yo, vèsè 2, ki fè nou konnen, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, ce qui est agréable et parfait. Volonte Bondye nan lavi nou dwe priyorite, paske se pa tout sa w ta vle fè ki se volonte Bondye pou ou fè. Se pa tout sa, tout kote w ta vle ale ki gen dwa se priyorite, ki gen dwa se volonte Bondye. So, pran Women 12 vèsè 2 nan djakout ou pou ane 2025 lan, pou ou non sèlman pa konfòme w a tout sa k ap pase nan mond lan, men ou va transfòme par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu pou ou menm, pou mezon w, pou fanmi ou, pou tout sa yo ki nan anviwònman w. Nan nouvèl ane sa, nou deklare kòm ekri nan Ebre 10 vèsè 7 lan ki di, Alors je dis, voici, je viens dans le rouleau du livre, il est question de moi pour faire, ô Dieu, ta volonté. English, as it is written in the volumes of the book, we come to do your will, O God. In the name of Jesus. Lè Jezi se priyorite nan lavi nou, n a sonje pawòl nan Pwovèb 16 vèsè 4 yo ki di Letènèl a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du malheur. E anyen p ap ebranle nou. Anyen, mwen di absoliman ryen p ap ebranle nou. Ok, pou ki rezon nou bezwen gen Jezi nan bak nou nan nouvèl ane sa? Paske Jezi, il est l'alpha et l'oméga. Li deja ale nan fiti nou e li deja wè sa ènmi nou yo ap planifye. Li deja wè tout sa mechan yo ap orchestrate, ap òkestre. Li deja wè sa k ap vini yo. Men pou sa yo ki gen Jezi nan lavi yo, sa yo ki pran Jezi kòm Mèt e Sovè nan lavi yo, anyen p ap rive nou san volonte li. Pou ki rezon pou nou gen Jezi nan lavi nou Pou ki rezon nou bezwen gen Jezi nan bak nou nan nouvèl ane sa? Paske Jezi se bon bèje nou. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Bon bèje nou an ap toujou gide nou dans de verts pâturages, kote ke nou va gen aksè a tout sa ki bon pou n akonpli destine nou. Jérémie 29, versets 11 à 14. Je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Vous m'invoquerez et vous partirez, vous me prierez et je vous exaucerai. Vous me chercherez et vous me trouverez, si vous me cherchez de tout votre cœur. Je me laisserai trouver par vous, dit l'Éternel, et je ramènerai vos captifs. Je vous rassemblerai de toutes les nations et de tous les lieux où je vous ai chassés, dit l'Éternel, et je vous ramènerai dans le lieu d'où je vous ai fait aller en captivité. Pèp ayisyen, natif natal, believe this word today. Pou ki rezon pou n bezwen gen Jezi nan lavi nou ane sa? Paske Jezi se pen de vi nou. Ke pri manje vin pli chè, ke gaz monte, konnen ke Bondye ki konn miltipliye senk pen a de ti pwason yo ka miltipliye finans nou. Oh, konnen, li ka miltipliye, li ka fè mirak nan lavi nou. Li konnen non ou, li konnen adrès ou, e li di ou, ne vous inquiétez de rien. Ve nou pou ou nan nouvèl ane sa, nou tire l nan Sòm 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, que du sanctuaire il t'envoie du secours, que de Sion il te soutienne, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Que l'Éternel exauce tous nos vœux pandan ane 2025 lan. Ou te gen avèk ou Marthe Belenton Aristil. N ap pwofite moman sa pou nou swete w on blessed Happy New Year e n ap rejwenn avèk ou on lòt fwa autour de la table spirituelle. Pa.